Bonjour, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl la pou yon nouvèl videyo. Si se premye fwa m ap di w byenvini, non pa m se Silvini 509. Si se dezyèm fwa m ap di w mèsi paske w retounen. E si w ap gade videyo sa w poko abòne, please pa bliye abòne epi pataje videyo sa avèk zanmi w. Jodi a nou pral pale de youn nan pafen ki vrèman popilè nan lemond antye. Wi e wi, tankou jan tande m di an, nan lemond antye. Pafen sa se One Million by Paco Rabanne. Avan mwen ba nou plis detay sou engredyan, sou kijan pafen sa devlope, m ap avanse pi pre pou nou kab apresye bèl boutèy sa, pou nou ka wè chak ti detay nan boutèy. One million vle di an kreyòl yon milyon, tankou jan nou ka wè la, li genyen chif nimewo 1 an. Epi li genyen, sa a se logo Paco Rabanne nan, milyon ekri nan mitan. Li bi ekri non Paco Rabanne nan la, epi li di w pafen an se 100 mililit, 3.4. Pa deyè a pa vrèman gen anpil a di an. Tankou jan nou kab wè, pa deyè a li transparan, m pa konn si nou rive wè, nou ka wè dwèt mwen pa rapò, I mean, atravè de boutèy lan paske li transparan. Koulè sa son koulè ò li ye, materyèl sa se metal, e tèt lan tou li di w menm bagay la, 1 million, epi lè w presyone tèt li pou flite l, se konsa flit lan sòti. Pafen sa vrèman, vrèman santi bon, e anpil fanm oubyen fi renmen pran sant li sou gason. Li santi bon anpil, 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 e li dire anpil, anpil tan. E anpil nan nou konnen pafen sa se Paco Rabanne ki fè l, but lè nou fè rechèch ki yon ti jan pi avanse, nou wè pafen sa genyen 3 moun ki patisipe nan kreyasyon l. Premye moun nan se Christophe Reynaud, dezyèm moun nan se Olivier Pescheux, twazyèm moun nan rele Michel Girard. Pafen sa soti an 2008. E pafen sa genyen kòm engredyan ladan l pamplemousse, amber, patchouli, rose, cannelle, li genyen lòt ti engredyan tou. E m ap mete yon foto pou nou kab wè egzakteman tout engredyan ki ladan l. But engredyan sa yo mwen di nou la yo se engredyan ki vrèman, vrèman sòti nan boutèy sa oubyen engredyan nou plis pran sant nan pafen sa. M konnen anpil nan nou depi n tande patchouli kè nou sote paske vrèman patchouli son sant e ki vrèman fò. But m garanti w nan pafen sa, patchouli an vrèman, vrèman patchouli an pa vrèman domine ladan. So, lè nou fèk flite pafen sa, ann di de 30 a 40 premye minit lè nou fèk flite l, vrèman sant nou pran se sant fwi, zoranj, mandarin, e pamplemousse. But apre, m te ka di apre, ann di apre 30 a 40 minit ou pran sant patchouli, ou pran sant woz. But se pa yon woz kòmsi ki anpil, pa bliye son pafen gason li ye. Donk woz lan pa vrèman domine. Ni patchouli an tou pa vrèman domine. Pafen sa, li dire yon afè de 12 a 14 èdtan. Yes, tankou jan ou tande m di an, 12 a 14 èdtan, depan de sou moun li ye an. M pa pral di nou ke se yon pafen ou ka use nan nenpòt sezon paske li pa vrèman yon pafen. M te ka di w li 50 pousan. Li pa vrèman, li pa vrèman yon pafen ki vrèman pwisan, ki vrèman sitrik. But, depan de jan w use li an, ou ka vin rann li pwisan, ou ka vin rann li sitrik. Pa egzanp, nan epòk ki fè cho, sa se yon pafen k ap ba ou, ann di, tankou jan m sot di an, 6 a 8 èdtan pwojeksyon, but nan epòk ki fè frèt, pwojeksyon an gen dwa redwi. Poutèt kisa? Paske li pa vrèman, li pa ase pwisan pou reziste avèk tanperati lan. Ok, so kounye a kisa w ka fè pou rann pafen sa pwisan nan epòk ki fè frèt? Pa egzanp, si w se yon moun ki konn abitye fè 6 flit sou ou, so kòm ou gentan konnen li fè frèt, tanperati an chanje, so w ap fè 8 flit sou ou, w ap ajoute 2 oubyen 3, ou konprann? Alò, m espere nou konprann. But apa de sa, moun k ap viv Ayiti, k ap viv nenpòt kote w ap viv lan, depi tanperati a nòmal, li pa fè cho, li pa fè two frèt, se garanti w ap jwenn 6 a 8 èdtan pwojeksyon e w ap jwenn 12 a 14 èdtan e l ap ba ou. 12 a 14 èdtan l ap rete sou ou. Parfum sa, mwen renmen pran sant li anpil, anpil, anpil sou gason. Mwen menm, mwen pa mete l sou mwen, m p ap ba nou manti, paske mwen estime ke li twò, twò maskilen, se sa fè mwen menm, mwen pa mete l sou mwen. Se te videyo sa mwen te pote pou nou pou jodi an, m espere ke nou te renmen l. Si ou gen yon kesyon, pa bliye kite kòmantè pou mwen e pataje videyo sa avèk zanmi w. Ankò yon fwa, mèsi pou sipò, mèsi paske w ap gade videyo sa. Si w poko abòne, please pa bliye abòne epi pataje videyo sa avèk zanmi w. Bye, n ap wè nan lòt videyo a.